So, jodi a m vin fè yon ti pale avè nou sou sa m konnen de lavi nan Sendomeng paske mwen menm m kite Ayiti depi an 2015, m monte Santiago. Lè m vin Santiago, m pa t menm konnen sa m pral fè. Men sèl bagay m te konnen depi m te lekòl m te toujou ap bat pou m met ti lang sou mwen, konprann? So m fini pa aprann anglè depi lè m gen 16, 17 an. M ap fè kou anglè Ayiti. So yo rele m Teacher Pharel, konprann? Tout blòk Santo Kwadèboukè. Tout moun Laplèn yo konnen m, konprann? So m ap met may. Bon, sa k pase, m vin ateri isi. M fè anpil eksperyans. M aprann kòman lavi an ye. M aprann konnen ke se pa tout moun ki ap renmen w. Epi ke ou sipoze toujou ankouraje tèt ou. Paske lè moman difisil yo vini vrèman, se ou k ap la pou tèt ou, pa gen moun k ap kanpe dèyè w. So, lavi nan Sendomeng, se pa yon lavi fasil, ok? So, nan dezyèm chapit videyo sa, m pral esplike nou kòman lavi Sendomeng ye, ki valè sibi Ayisyen ap sibi nan Sendomeng. Konprann?